Salut tout moun e byenveni sou chanèl Echenn Toub la. Nou tout k ap viv sou planèt tè a ki gen aksè avèk entènèt fòk omwen yon fwa deja nou tande pale de Dubai. Men èske w te konnen Dubai te yon senp ti vil ki te sitiye nan yon dezè ki grandi o fil di tan jiskaske li vin konvèti nan youn nan pi gwo e pi rich vil nan mond lan kote ke tout bagay ki enposib nan yon lòt vil nan mond lan posib a Dubai. Ebyen se poutèt sa nan ti videyo jodi a nou pote pou ou 5 bagay w ap wè Dubai sèlman. Ou menm k ap gade ti videyo sa, silvouplè pa bliye like videyo a, abòne avèk chanèl la, epi aktive klòch notifikasyon an pou kapab jwenn tout videyo nou poste sou chanèl la. 5 bagay w ap wè Dubai sèlman, rale popcorn ou, chita epi ann al dekouvri yo avè m. Nimewo 1, Voiture police de luxe. Nan majorite peyi nan mond lan, depi nou tande pale de machin polis nou panse a de machin bazik e tradisyonèl. Men fòs polis Dubai la ki rele AP depase tout limit yo, paske li gen yon flòt patwouy ki koute de 200 000 dola meriken a plis ke yon milyon dola chak grenn machin. Nan flòt sa a, w ap jwenn de machin kòm yon Bentley Continental, yon Audi R8, yon Aston Martin, yon BMW i8, yon Lamborghini Aventador, yon Mercedes J63 AMG, yon Rolls-Royce, yon MC McLaren M4 12C, e anpil lòt machin kòm Ferrari, Porsche, Mustang. Sa vle di, pa gen yon moun sou latè k ap pran chans pran lafwit devan polisye sa yo sou machin. E an 2016, yo ta pral rive entèsepte yon machin ki t ap pran lafwit a plis ke 250 kilomèt a lè. Animaux sauvages domestiques. An Ayiti e nan tout kilti oksidantal la, depi nou tande yo pale de bèt domestik nou panse a chen, chat, pafwa pèrokè, eksetera. Men Dubai li konplètman diferan paske w ap jwenn de bèt tankou gepa, lyon, tig, leyopa e anpil lòt bèt sovaj. Paske Dubai tout òt animal domestik la pi gwo, pi danje, pi chè, prestij ou ogmante plis kòm milyonè. Paske bèt sa yo koute soti 3000 rive 100 000 ewo. Sa vle di si yon jou al vizite Dubai, pa etone w si w wè youn nan bèt sa yo devan yon machin oubyen si youn sove nan yon blokis. Nimewo 3, L'or est partout. Nou tout k ap gade videyo sa a konnen lò se yon metal ki presye, ki chè, ke yo vann dan dè zandwa espesifik nan tout lòt peyi nan mond lan. Men kòm Dubai tout bagay posib, w ap jwenn dè ATM nan majorite mall ki gen nan vil la ke ou ka retire dè lengo dò e anpil lòt objè an nò. E lò sa a disponib nan pri aktyèl mache mondyal la. E ATM sa yo tou, yo kouvri an nò. Pou moun ki pa konnen yo, ATM nan se machin yo retire kòb nan bank yo. E lè nou di lò fè pati de tout bagay la, se san zeksepsyon. Paske w ap jwenn de telefòn ki kouvri an nò, de machin de liks ki kouvri an lò e anpil lòt objè kouvri an nò. Men sa ki pi etonan Dubai la, se ke menm nan manje gen lò paske gen anpil pla egzotik ki akonpanye ak lò. Bon, mwen menm si yon jou nan vi mwen reyisi ale Dubai epi yo ban mwen manje ki kouvri an nò, se wè y ap wè mwen foure manje m nan pòch mwen epi tou mwen vide lè li. Nimewo 4, Inik otèl 7 etwal nan mond lan. Otèl sa ki rele Burj Al Arab konsidere kòm otèl ki gen plis liks nan mond lan. Te rive pwoklame 7 etwal pa anpil jounalis. Li te pran 5 lane pou li konstwi, de 1994 a 1999. Achitèk ki te konstwi edifis sa a rele Tom White. Li te vle otèl la gen resanblans ap koule anba dlo. Li te fè yo fè yon il atifisyèl ki mezire 230 mèt kare. Li te konstwi otèl la nan fòm yon vwal bato. Anndan otèl la richman dekore avèk materyèl wot kalite. Li osi tapise avèk 1590 mèt kare fèy lò. An 2013, yo te rive mete dè iPad an nò a disponibilite kliyan yo. Anlè otèl la gen yon restoran panoramik avèk yon elipò ki souvan konvèti an tèren tenis. An 2005, Andre Agassi e Roger Federer te dispite yon match sou tèren sa. Avèk tout kalite sa yo, Burj Al Arab fè pati de otèl ki pi chè nan mond lan. Pri yo varye ant 2000 ewo pou chanm mwen chè yo e jiska plis ke 10 000 ewo pou chanm ki pi chè yo. Nimewo 5, Voiture de luxe abandonnée. Nou tout k ap gade videyo sa konnen an Ayiti, menm yon bekàn nou pa ka abandone pou 30 segonn. Men jan m te di l nan kòmansman videyo a, tout sa ki enposib nan yon lòt vil li posib Dubai. Se sa k fè ou ka rive jwenn de machin ki vo jiska plis ke 1 milyon dola abandone nan lari oubyen nan èpòt vil sa. De machin de liks kòm BMW, Mercedes, Ferrari, Porsche, Lamborghini. Paske aprè kriz ekonomik mond lan te konnen an 2009 la, lapolis Dubai te arive jwenn omwen 3000 machin abandone. Rezon ki fè sa, se paske peyi kot Dubai sitiye a gen de lwa relijye ki pini pa prizon moun ki mal peye oubyen ki pa peye dèt yo. E moun sa yo konn arive sove kite peyi a epi yo kite machin yo nan èpòt oubyen nan lari. Bon, se la m ap mete yon fen nan ti videyo sa. Si w te renmen videyo a, pa neglije ba li yon like, abòne avèk chanèl la epi pataje l avèk yon zanmi w. E sitou, kite yon kòmantè pou di nou sa w panse de Dubai.